Mesye, sa n ap fè? Ou konn sa n ap fè? Fò n gen kòb pou n achte tenis. Si se lari a n ap brase pou n gen kòb pou n achte tenis, fò n brase lari a pou n gen kòb pou n achte tenis. Ou konn sa n ap fè? Pran lari a pou n brase pou n fè kòb pou n achte tenis. Wè ti bagay nan pye m nan la, m bezwen chanje m la kounya la. Ou pa di anyen la tou, wè, e pa m nan, gèt pa m nan pou wè non. Ki fo deja ki nan pye m nan? Se ki nèg yo tou chèch yo. Papi, papi. Men èske sa posib ke pou m te ka al mete w kote m chita? Yo, ou nan menm panse avè m frè m. Kòman fè sa m pral di sa Elodie di m nan menm? Bon, ou konnen kolonn mwen yo frè. Sa w di li pou m di tou frè. Ma sa w pral di frè m. Sa k gen menm, èske sa posib pou m? Èske ou kwè sa? Silvouplè. Oh, gade yon lepè. Shit, kòman lepè sa bò lakay la? Ok. M konn sa m pral fè. Koute solèy, anpil malad te rete la. Devan Jezi, Sa misye gen l ap fè bri nan tèt li la menm? Kote w ta pral la? Bondye beni w. Lage avè w frè m. Avè m ta pral priye la, frè m. Avè m ta pral priye? Misye rekonèt ou. Avè m ta pral priye la. Kòman avè m ta pral priye a? Lage avè w frè m. M te tande w te malad, m ta pral priye avè w frè m. Kòman? Èske w rekonèt mwen? Lè nou menm frè levanjil sa yo, lè n ap priye, pa se lè n soti kay moun pou n priye avè yo. Ou te rekonèt mwen? Wi, m te rekonèt ou. Tankou se m son bagay, ou di l te rekonèt mwen an. Bondye di moun ou bay kalòt la, ou mèt voye lòt bò a. Lè n ap priye. E pa sote m sote kay moun nan kay ti zanmi pou m priye. Bondye di moun fò nou mande frè nou a sè nou pou nou priye. Tande, fè rilaks, èske w rekonèt fè rilaks? Fè rilaks, ou rekonèt fè? Enben oke. Stop fout, stop, stop misye yon bagay avè l, bagay levanjil Bondye di moun ou bay kalòt la epi w vire lòt bò a ba li. Ah oke, si m ba w kout pye tou. W ap. Se kare a di Jezi di lè yo bay kalòt, si yo ba l yon kalòt l ap vire lòt bò a. T ap domaje la yon kout pye la. Epi pou l te di m si l ta ban m balon lòt ankò. T ap domaje w. Sanzave. Oh shit! Busta w ye, Busta? Bon aksyon w pral fè pou mwen la. Bon lepè anwo a la. Ou pral brase. Pa kite anyen pou li non. W ap pase ou pran tout sa k nan pòch li. Sèlman pa bay ti bo bagay sa yo non. Annik pase pran pou fini. Tande. M ka jere sa. Hey, Babi! Babi! Mesye, kòman m pral fè retire kòb sa nan men lepè sa mezanmi? Mennaj mwen voye m pa ka di non m pa prale, men m pral fè yon jan kanmenm m manje lajan lepè sa. Fò m pran lajan kanmenm. Sa k gen? M pa janm wè w men. Bon, m poze w apa, m ap fè yon bon, m pa janm wè w ap fè sa k bon. Ki bò sa? M pa enten w konnen maten m vini men. Wè ti frè cheri. Shit. Ou pa te lage nou nan baz la men baz la toujou anlè a la. Ki bò sa? Baz la anlè a la li ye papa. Sa k gen men? N ap pase? Non, m ka pase men m pa cho. M fèk gen ti sa. Oh, sa pa mal non bay. N ap rive, n ap rive. Wi, epi machin sa pou n t al nan baz la la. Ebyen. Machin nan wè jan l ye, ou ka gade. Wi, papa. Sa e nòmal. I'm so tired for life me. Nou prale. Sou li m pral nan baz la. Men sa m di nou pa reponn mwen, èske n ap play la? M te ka al nan baz la la, men sa w genyen menm? Ann rive non. Oubyen n pral rive nan baz la, enben pase pou n al. Pa gen chalè non. Sa e machin nou wi. Ti Jezwa m ba l. Ti Jezwa. pa m se Loubencia. Oh, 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 Loubencia. Loubencia. Cheri, talè. M pral di w yon bagay la. Vin la. Vin la, bebe, vin la. M pral di w yon bagay. Ou wè mwen menm? M se yon granmoun ki grandon, grandon. Men m mezi. Sa vle di, wè. Lè m mare tan m al chanje zanimo, ou konprann? Lè jan di mezi, ou konprann? Pou m pran plezi m. Gade m, bebe. M se yon ti granmoun. M chaje anpil zannimo. Kèt, ban m wè si w gen ji pwent sou ou avan. Fon ti vire. Kèt. Ou genlè gen bagay. Bebe. Fè relax wi. Fè relax wi. Menm jan w t ap chache mwen, menm mwen t ap chache w. Bebe, pa fè. Ah, cheri, mwen tou di w bèl. Kòmanse fè m di wi, cheri. Mwen tou prè. Ah, bebe. Cheri, pa bezwen pè. Cheri, sa m. Ah, bebe, talè, men. Bagay yo pa ka fèt vit konsa. Nou menm jenerasyon kounye a. Kòman nou fè fasil konsa? Non, non, se pa sa. Men m panse m pral nan tan jou, tan repons. Cheri, ou mande m sòti jodi a, m ap sòti. Eh, gade yon koze. Kòman nou fè fasil konsa nou menm jenerasyon kounye a? Non. M pa konprann nou. Menm sispèk ke. Mesye, ou pa kite m fè. Ah, bebe, bebe, non. Mesye, poukisa? Wi, si w fè ti bwa, m ap mouri nèt, cheri. Anben, cheri, si m woule tete an. M ap fè l, m ap fè l. Anben, m ap fè l. W ap kapab? M ap fè ti bwa pou ou. Ah, bebe, wi, cheri. Ah, li fè m tire. Cheri, pa bezwen pè. Ah, bebe, ah. N ap pran lòt fwa. Se yon granmoun grandonm ye. M gen anpil zannimo, wi. Ok, n ap pran lòt fwa, cheri. Pran lòt fwa. Mwen gen zannimo isi, yo konnen yo, m pa chanje yo. Hein? Se yon grandonm ye. Si se sa, sa tounen menm. Li tounen menm. Li pran bous la. Ha! Alon Mimi, mesye. Kounye a l panse l bon pou mwen. Li bon, li bon sou mwen. Mennaj li a fout l yon bèl kalòt. Panse l bon sou mwen. Alon Mimi. Mèt kòmanse chante Mimi miaw pou ou. Ban m chante pou li. Mimi, Mimi miaw. Mimi, Mimi, Mimi. Kèt mesye, gad jan m pran bous la fasil nan men lepè a. Mennaj mwen te di sa mezanmi kèt. A mesye a fasil anpil. Pa t gen tenis nan baz la, pa t gen anyen. Kòm sa misye di m sa bay mennaj mwen an la. M pran tout. Lè m wè baz la t ap pale m mezanmi. M pran baz la anlè nyès la. Bon sou lepè a. Lage l menm. Bon, bon sou lepè a ou kanpe. Ki baz la di non? Ki baz? Gen baz. Ki bagay? Mimi miaw. Mimi, mimi, mimi miaw. Mimi miaw. Mimi, mimi, mimi miaw. Mimi miaw. Hey, relax, wi. Hey, relax. Mimi miaw. Mimi miaw. Fò n ka manje lajan lepè konsa. Fò n ka manje lajan lepè konsa. Mimi, mimi, miaw, mimi, mimi.